Bonjou, bonjou, bonswa fanmi mwen, kòman nou ye? Kòman aktivite yo ye? Mwen espere ke nou tout byen dans le nom précieux de Jésus. E depi nou tande vwa sa a, se pa lòt moun, se frè w ki vini avèk yon nouvèl enfòmasyon pou ou. Kote ke nou vin pataje ansanm avè w jodi a kèlke peyi sou yon afè de 150 peyi diferan ke yo defini ke peyi sa yo se peyi ki plis, kòman m ta ka di sa, ki bay plis posibilite pou yon etranje ki ta kite peyi l al viv e ki bay plis posibilite pou moun sa a reyisi nan vi li e ki p ap bay kras pwoblèm pou vi moun sa a chanje pa rapò avèk yon vi ke l ta kapab mennen avan. Men, sou 11 kritè diferan e mwen pral ba ou sou konbyen kritè ke yo baze peyi sa yo sou 140 peyi nan mond lan an jeneral. Donk, avan menm nou ale pi lwen, n ap mande w, kòm dabitid, pou abòne avèk kanal la. Aktive sim notifikasyon yo, pa janm bliye mete l sou tout. Epi, pa janm bliye ankò ban nou like ou. Se trè trè enpòtan pou nou. Donk, nou p ap mande w plis bagay pou fè pou nou. Epi, envite fanmi w, zanmi w vini fè pati kanal la pou yo kapab rete enfòme a chak fwa ke nou vini avèk yon aktyalite nouvèl pou yo. Ebyen, ann kòmanse, ann antre nan detay yo. Jan m te di l nan kòmansman videyo a, sou yon afè de 140 peyi avèk 11 kritè diferan, yo chwazi peyi sa yo kòm peyi yon imigran kapab viv byen e ki kapab amelyore sitiyasyon de vi li. Donk, nou konnen nan afè moun k ap kite peyi yo pou al chèche lavi yon lòt kote, e se pa sèlman Ayisyen, nan mond lan prèske an jeneral. Donk, pa bliye, lòm pa janm satisfè avèk sa l genyen. Lè yon moun genyen, li toujou prè pou l fè yon efò maksimòm pou l genyen plis ke sa l genyen deja. Donk, se nou menm lòm. Nou pa janm panse avèk sa k ka rive demen, kijan sa ka ye, men si le plan ekonomik, a, monchè, se bagay diferan. Donk, nou p ap rete plis, nou p ap rete nan twòp detay. E, sou afè, sou 11 kritè diferan, e yo te chwazi 140 peyi, kisa nan yon peyi yo konsidere kòm premye plan ki kapab fè yon moun viv byen, ki kapab pèmèt ke yon chanjman de vi pou ou? Ann ale. Yo te pran endis sa yo ki se fason moun nan etanke imen ou ta kapab viv, sa vle di gen kay ou. Ok? Dezyèm kritè a, yo di se sou lajan moun nan kapab genyen. Twazyèm kritè a, yo di konsa sou travay, tankou ki posiblite ki genyen pou moun nan ta kapab jwenn travay nan peyi sa. An katriyèm kòm kritè oubyen endis, yo di swa kòman moun nan nan kominote l, nan anviwònman l, kòman sa ye. Èske gen tout, kòman m ta kapab di, kritè de baz yo. An senkyèm kòm endis, yo ta kapab konsidere ki gen nan yon peyi kòmsi pou yon moun ta kapab byen viv,. ki jan edikasyon, ki posiblite, ki jan edikasyon ye nan peyi sa. Se sou endis sa yo, yo kapab kalifye yon peyi pou l te kapab fè pati de peyi yon moun ta kapab viv byen. Epi sou, kòman m ta kapab di, anviwònman, anviwònman, pa egzanp, se pa kote kòmsi pou moun ta ap jete fatra nan lari, konprann, fòk ta gen kondisyon sa yo. Alò, m p ap fè twòp detay pou videyo a pa twòp long, konprann. Apre sa, yo di angajman sivik, kisa yon sitwayen, kòman sitwayen an li menm, li kapab pote kontribisyon. Pa egzanp, bò lakay, yo toujou di w gouvènman sesi, gouvènman sela. Men, si gouvènman mete yon kote pou moun jete fatra, m garanti w ke poubèl la ap la, epi y ap mete fatra a bò poubèl la. Yo p ap mete l ladan. Donk, se ki kontribisyon, ki angajman sitwayen yo kapab viv e pote avèk anviwònman sa yo. E nan lòt kritè yo baze kòm uityèm, se sante, sistèm sante, kòmsi lopital, ou konprann, èske gen medsen, èske gen enfimyè lè w rive nan lopital la, menm ke se peye w ap peye, èske sistèm sante sa kapab reponn avèk sitwayen yo. An nevyèm pozisyon, an nevyèm, m pa vle di pozisyon non, plis ban m di kritè pou nou kapab, nevyèm kritè yo baze pou yon peyi ta kapab fè klasman peyi sa yo, donk se kòman moun nan peyi sa, kòman yo santi yo satisfè, imigran oubyen sitwayen peyi a menm, ki nivo de satisfaksyon yo bagay. Sou tout sa y ap di, èske moun yo vrèman satisfè? Konprann? E dizyèm kritè yo pale de sekirite. Pa egzanp, si ou gen yon sitwayen, alò tout sosyete gen sa, ou gen dwa viv nan yon peyi, epi yon sitwayen mal entansyone, swa atake w, swa bagay pou bagay, yo mande w kòman kòman sa ye nan peyi sa, konprann? Pou yo ta kapab chwazi peyi sa kòm kòm youn nan lis peyi sa yo, kòm yon sitwayen ta kapab byen viv nan peyi. Donk, ki relasyon, ki mod de vi, kòman, pa egzanp, si w al travay yon kote, ki relasyon ki genyen antre patwon avèk fonksyonè yo, moun k ap travay yo, kòman sistèm, kòman relasyon sa yo ye. Gen moun w ap travay avè w, moun sa pran w pou timoun li, li pa respekte w. Konprann? E tandike moun nan bezwen sèvis ou, ou menm ou bezwen lajan moun nan, w ap bay fòs ou an echanj avèk yon lajan. Ou konprann? Kòman sa ye? Konprann? Yo baze sou tout kritè sa yo pou yo klase yon peyi nan lis, nan lis sa m pral ba ou la. Donk, se trè trè enpòtan. Donk, nou prale rapid, e pou videyo nou an pa twò long. Donk, se sou kritè sa yo yo baze peyi sa yo kòm ansanm de peyi ke yon moun oubyen yon sitwayen, kèlkanswa sitwayen peyi a oubyen etranje, kapab viv byen, kapab, anfen, gen yon nivo de satisfaksyon pou vi pèsonèl yo. Donk, nou p ap ba yo pa òd non, n ap jis ba ou peyi pa peyi. Dakò? E Etazini se youn nan peyi sa yo ki reponn avèk ansanm de kritè mwen te ba ou nan kòmansman videyo a kòm peyi e reyisi yon vi yon moun e li yon ti jan pi fasil. Donk, e pi fasil, donk, e ou gen posibilite pou travay, ou gen posibilite pou sitiyasyon de vi w chanje, ou gen posibilite, ou konprann, pou ta kapab jwenn, e pou ta ka vrèman santi yon satisfaksyon pèsonèl. Donk, e lòt peyi ankò ki fè pati lis sa, se Nolwega. Nolwega, m kwè se Nolwega ki se, kòman yo di peyi sa ankò, Nòvèj. Ok? Nòvèj se youn nan peyi sa yo ki vrèman reponn avèk jan de kritè sa yo tou. Donk, tout kritè nou te ba yo nan premye peyi, nan premye deskripsyon videyo a, se ansanm de kritè sa yo pou peyi sa yo respekte, pou yo konsidere l kòm yon peyi ke moun kapab viv epi pou moun sa gen yon satisfaksyon de vi ki vrèman diferan pa rapò avèk yon vi ke moun nan, si se te etranje li ke l ta kapab viv nan peyi pa li, e kounye a la, e si moun sa al viv nan peyi sa, donk li kapab gen yon satisfaksyon de vi diferan. Lòt peyi ki fè pati lis ansanm de peyi sa yo ki respekte tout kritè sa yo m sot ba ou la a, se Ostrali. Ostrali, yo konsidere l, li vrèman reponn avèk sitiyasyon sa yo ke mwen menm m sot ba ou la a nan deskripsyon videyo. Lòt peyi ankò ki fè pati de lis peyi sa yo, se Island. Bon, Island se vrèman yon peyi ke tout kritè sa yo reponn avèk, pou m ta kapab di a 90, 95%. E lòt peyi ankò se Kanada. Donk nou konnen deja, tout moun toujou ap pran referans Kanada. Donk Kanada efektivman, li toujou nan ran ansanm de peyi. Anpil rechèch ke m ap fè, Kanada toujou fè pati lis oubyen toujou respekte yon seri de kritè kote moun kapab viv byen pou gen yon vi meyè. E lòt peyi ankò se Dànmak. E Dànmak fè pati lis peyi sa yo ke yon moun kapab viv byen, ou kapab gen posibilite pou travay, ou kapab gen posibilite pou achte kay ou, pou gen yon vi ki vrèman modèn. Lòt peyi ankò, nou genyen se ki fè pati lis ansanm de peyi sa yo, se Laswis. Donk Laswis, anfen, anfen, se yon peyi, bon, mwen menm m sonje epòk m Ayiti, depi m timoun piti, ou toujou tande y ap pale w de Laswis, Laswis, bank swis, yon seri de bagay. Donk, nou wè, se pa pa pitye, se yon ansanm de etid vrèman ki klase ansanm de peyi sa yo kòm peyi, si yon moun ladan yo, ou gen yon vi, ou kapab gen yon vi, e nouvèl sitiyasyon ap chanje, ou kapab vrèman pa regrèt si w ta kite peyi w pou ale viv nan peyi sa yo. Donk, nou ap ba ou yon lòt peyi ankò ki se Lasyèd. Lasyèd se youn ankò nan peyi ki fè pati e ki respekte, ou konprann, nòm, ki respekte kritè ke yo te fè e mwen te ba ou nan deskripsyon ansanm de videyo a pou nou pa kontinye ap repete, repete yon seri de bagay. Pou, donk, pa bliye mwen te ba ou 140 peyi kote yo te fè etid yo, pou yo te kapab wè kòman, konprann, e sou 11 kritè kle yo te klase. Donk, yo revele se ansanm de peyi sa yo mwen ba ou la a, donk, ki sanse kalifye e tout bagay sa yo respekte a 90, 95% ke sosyete, moun oubyen popilasyon oubyen abitan k ap viv nan peyi sa yo kapab satisfè avèk jan peyi yo ap fonksyone, yo santi yo fyè de peyi yo. Donk, pa bliye, nou toujou prè pou nou chèche enfòmasyon pou ou e pou nou pataje l ansanm avè w. Donk, n ap toujou mande w sa kòm èd ou, kòm sipò w, se abòne avèk kanal la e aktive siy notifikasyon a chak fwa gen yon nouvo videyo ki sòti pou w kapab rete enfòme. Epi, pa janm bliye ban nou like ou, se toujou trè trè enpòtan pou nou. Donk, pou jodi a nou rete la ansanm avè w e n ap bat pou nou fè lòt rechèch pou nou vini avèk yon lòt videyo pou ou ki kapab plis satisfè w. Donk, rete avè nou pou jodi a. Donk, n ap vini pou yon lòt videyo.